gon desizyon ou pran, mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon èske sa s on bon ide l ye. Lòt bagay ankò m te vle di w, lè w pran tout zam sa yo pou al atake nèg yo sou pwòp tèritwa yo, ki garanti ou genyen ke w ap atenn yo? Premyeman m konn kote m prale a, paske m sonje nèg sa yo te pran m deja, m te nan men nèg sa yo deja. Dezen te bon m on dyaman, menm nèg m te vann dyaman an te voye nèg sa yo dèyè m pou yo te repran lajan ankò. Sa vle di kote m prale a m konnen l trè byen. Epi dezyèmman, se si w vle. W a sonje m di w deja, m pa fòse w. Se si w vle. Ou pral avè m oubyen w pa prale? Bonjou, bonswa ak tout fanatik yo, kòman nou ye? Videyo sa mwen fèl spesyalman pou nou paske gen anpil moun ki kòmante kap mande feyton an e konsa tou genyen kap jwe mezanmi nou deja konnen travay yo anpil sitou kounya se 2 feyton nap lage sou chanèl la nou ka pran ti pasyans nap itilize tout mwayen ki posib poun jwenn feyton yo pi rapid nou pa bezwen joure nou mèt pran ti pasyans tou kout epi nap jwenn feyton yo e ou menm zanmim siw se yon moun ki fèk tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa Wap rann mwen yon ti sèvis ki tou kout, se pa twò gwo choz, kisa l ye? Wap sèlman voye zye w vè ladwat nan telefòn ou an, wap klike sou abòne, aktive klòch notifikasyon an, mete l sou tout, konsa wap ret an fanmi ansanm avèk mwen, ou pap rate okenn videyo nap gen pou n poste sou chanèl sa. Ou menm ki fini, mèsi, rapidman ann antre nan videyo a. Men djaz yo wi, men materyèl yo wi. Pran non. Bon m pa konnen si w toujou gen ide pou akonpanye m toujou. Hey! Humm tèt chaje! Bon Ricky ou kwè son bon desizyon ou pran? Mwen menm map poze tèt mwen kesyon èske sa son bon ide l ye? Lòt bagay ankò m te vle di w, lè w pran tout zam sa yo pou al atake nèg yo sou pwòp tèritwa yo, ki garanti ou genyen ke w ap atenn yo? Premyeman m konn kote m prale a, paske m sonje nèg sa yo te pran m deja, m te nan men nèg sa yo deja. Dezen te bon m on dyaman, menm nèg m te vann dyaman an te voye nèg sa yo dèyè m pou yo te repran lajan ankò. Sa vle di kote m prale a m konnen l trè byen. Epi dezyèmman, se si w vle. W a sonje m di w deja, m pa fòse w. Se si w vle. Ricky fè tout sa k depann de li pou l al chache bagay yo nan lanmè a. Malgre depi nan wout Aria te eseye fè l konprann li p ap ka afwonte nèg yo, men li vin eksplike Aria tout bagay, Aria te kontinye fè wout la ansanm avèk li. Men kounya Ricky soti ansanm avèk materyèl yo, li mande pou Aria akonpanye l, li pa fòse l, si l vle. La Aria pa gen lechwa, l ap oblije akonpanye Ricky pou l al afwonte nèg yo. Paske si Ricky kote li ye a la jounen jodi an, se manman Aria ki lakoz. E se sa anpil fanatik ap di nan kòmantè yo. Yo fè konnen èske Ricky p ap touye manman Aria. Antouka, n ap swiv pou n wè nan pwochèn epizòd la ki gen pou l vini an kòman sa pral ye ant Ricky e Anèt. Nou deja konnen Anèt fè Chantal soufri anpil e li menm arive tire Eric. Bondye pou Eric li pa mouri. Ebyen apre tout bagay sa yo, Ricky pap janm pran 2 zye l ap gad Anèt san l pa reyaji ansanm avèk li. Tande non, plan an chanje, jan peyi a kraze a la, pa gen jijman ankò. M pa bezwen pral pase devan jij avèk Chantal pou n al fon pil grimas. N ap fè bagay yo yon lòt fason. Ebyen ki lòt fason n pral ye la a madam? Toutotan ke w peye nou, nou a vozòd wi nou menm. Men sa w pral fè, tire Chantal. Enben oke, pa gen cho non madam, nou ka fè ti sa a. Yn fwa ke nou tire l, n ap voye foto, voye videyo ba ou pou w ka konfime. Kòman yn fwa ke nou tire l la? Se kounye a pito w al fè travay la ban mwen wi Alpha. Oke madam, pou kounye a la, se nan raje a m ye la, se kò eleman w te tire a, se li menm m ap eseye boule. Bon, si w pa ka tann, pa gen pwoblèm, m pral rele youn nan nèg mwen yo la epi m fè al fizye manmzèl, aprè sa la pran videyo a la voye ba ou. Si toutfwa w pa ka tann. Kounya sa mwen vle nou met nan tèt nou, èske tout pawòl sa yo kap pale a la ant Anèt e Alpha, èske pandan Eric kouche atè a paske l pa mouri, èske l pap tande tout pawòl sa yo? Èske kounya lè Alpha ale si Eric pap tou swiv li pou l pa gentan tire Chantal? Paske Eric renmen Chantal e Chantal tou renmen Eric, li pa ta vle pou nenpòt bagay prive madanm li. La, bagay la vrèman, vrèman konplike. E Ricky li menm deja motive l pou l al atake nèg yo. Ebyen ou pa janm konnen kisa k ap pase moun sa yo. Ni nèg Alpha yo e ni Anèt. Ann kontinye zanmi m. Tande m byen Alpha, tande m byen sa m pral di w la. Premyeman, se ou menm avèk men pa w ki pou tire manzè pou m kapab si manzè mouri. Paske vye levanjil sa yo frajil anpil, anpil, anpil. Lè w wè yo nan yon malè, pa kouri souzestime yo. Paske a nenpòt kèl moman, Bondye ka vin delivre yo. Dezyèmman, depi tann dat w al jete yon kadav, pou w annik voye l jete pou w pran machin ou pou w ale, ou nan afè boule. Annik voye l jete chen a manje l. Nan ki afè pèdi tan pou al boule kadav ou te ye? Enben oke madam, pa gen pwoblèm. M kite kadav la m pap boule l ankò. Malgre m te gentan vide gaz sou li, men m pap boule l ankò. M pral pran machin nan kounya la m desann anba nan baz la pou m al tire manzè. Pa gen pwoblèm. Talè m ap rele w pou m di w tout bagay fèt. Enben oke, m ap tann ou kounya. Paske m pa ka tann pou m tande Chantal mouri. Enben la, se travay Bondye k ap fèt. Ou tande kisa Anèt di Alfa? Enben, se sa k fè Erik li menm pa mouri. E lè Alfa fin ale, ou pa konn kisa k pral genyen. Ou pa konn ki kou Erik pral itilize pou l pa kite Chantal mouri. Pandansetan Henry ansanm avèk madanm li ap bay tèt yo pwoblèm pou Ricky ansanm avèk Aria, men yo pa janm met nan tèt yo ki plan k ap fèt pou y al atake nèg Alpha yo pou yo pran Chantal. Yo pa janm met sa nan tèt yo. Yo still kontinye ap doute de Ricky ansanm avèk Aria. Eeyy! Mezanmi madanm, ou kwè nou byen fè? Ou kwè son bon desizyon nou pran lè nou ale n kite timoun yo pou kò yo a? Eeyy franchman m pa konn kisa pou m fè. M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Men m fin kite timoun yo ale, kè m ap sote. Sa w wè madanm, sa w panse? Bon cheri, jan sitiyasyon an reprezante la, kisa pou nou fè? Tout fòse nou fòse Ricky nou di l retounen, li pa vle retounen. Malgre nou di Aria an nou retounen, Ricky ta wè l pou kò l li ta pè, li ta bay vag. Aria di li pap kite Ricky pou kò l, li pap retounen. Franchman cheri, jan sitiyasyon an reprezante la, m pa wè kisa de plis nou te ka fè ankò. Bagay yo konplike nan men nou wi. Oh Senyè papa tanpri tanpri Senyè tanpri papa m priye w an gras fè Chantal gras non delivre l non Seyè nou pa kapab ankò. Ebyen Henry avèk madanm li ap doute de Ricky ansanm avèk Aria men yo pa janm konnen sa kap regle objektif la se sèl Ricky ki konnenl menm Aria ki ansanm avèk Ricky li pa konnenl non mwen pral diw poukisa ebyen zanmim si Aria te konnen gen de kesyon li pa tap janm poze Ricky e a chak fwa li eseye di Ricky bagay sa yo Ricky toujou pran a bòl yo pa fè Ricky byen Rèv Ricky se wè lap viv ansanm avèk manman l avèk tout papa l e se sak fè li pran desizyon l e l pran responsablite l lal chache bagay yo nan lanmè a pou lal atake nèg alpha yo kounya li pral viv ansanm avèk manman l ni papa l nenpòt jan sa ye se Anèt kap pèdi batay la Chantal inosant nan sa kap fèt la Bondye pap janm bay Anèt tout pouvwa sa menm sou Chantal ann kontinye zanmim. Nan kafou nou rive la, kote nou rive la se ou k pou di yon mo. Yo kidnape Chantal epi men timoun yo ap fonse tou dwat nan yon malè kote ke menm nou menm, menm nou menm nou pa konn kisa pou nou fè pou nou enpeche yo ale kote yo prale a. Letènèl, pran kout gidon non. Chantal son bon moun, daprè mwen menm jan l aji, m pa konn kè l non Senyè. Men son bon moun li ye. Fè l gras non. M konnen w pa janm bay pèn san sekou. Tanpri, delivre Chantal non. Ayy, m pa konn sa pou m fè. Franchman, m santi m enpwisan. M santi m enpwisan lè m pa, lè m pase je m, m pa wè kisa m ka fè. Sekou lapolis, èd otorite yo, èd leta pou m ta chache. Bon, tout prizon nan peyi a fin kraze. Ayiti kraze. Bandi pran tout komisarya yo. Bandi pran tout kote. Tout kote se bandi k ap renye. Franchman m pa konn kisa pou m fè. Se tris anpil bò kote Eric ansanm avèk madanm li men yo pa bezwen bay tèt yo pwoblèm Bondye ap fè tout bagay tout bagay ap byen pase Chantal ap deyò e Anèt ap pran yon bon bwa kale li menm ansanm avèk tout nèg alpha yo e ni depite a tout nèt ap jwenn bagay nan men yo antouka se la map tou mete yon fen anndan videyo a mèsi avèk chak grenn fanatik ki tap koutem anba videyo sa. Ou menm zanmi m ki fin gade l, pa kenbe l pou kò w, pataje l ansanm avèk lòt zanmi w, konsa w ap ede nou avanse ansanm avèk travay la. Abòne, like, kòmante, nou pa bezwen pale anpil joure nan kòmantè yo, nou mèt poze nou, feyton an ap lage. Mèsi tout moun pou pasyans nou, babay a la pwochèn ankò pou yon lòt pi bèl epizòd.